m gon bòn nouvèl pou nou. Moun k ap vwayaje Lachin yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Panama, mesye boujwa yo, yo mete entèdiksyon avèk Leta pou pa fè transfè plis pase 9 999 dola vè Panama. Se yon fason pou pa gen posiblite pou al achte, pou pa fè konkirans avèk laboujwazi. M konprann sa. Ebyen, nou menm, m pa bezwen konnen menm si w gen 50 000 dola, menm si w gen 100 000 dola, n ap favorize w atravè telefòn ou, vwayaje avèk lajan sa a pou al fè acha nan nenpòt ki peyi ou vle. Answit, pou sekirite, ou pa bezwen kite 50 000 dola lakay ou, ou pa bezwen kite 100 000 dola nan machin ou. Atravè telefòn ou, w ap gen lajan sa a pou sèvi avè l e nan nenpòt ki peyi ou vle. Menm kat kredi, menm kat prepeye, nou pral ofri gran piblik lan. Se sa nou te vin di maten an. Sa a, se yon gwo desizyon ki pral fè nèg kriye. Atansyon! M wè sa yo te fè Guito Chéry, ansyen direktè BNC, pou yon ti kredi l te voye avè l. Menm jou l pral fè ouvèti mikwokredi an, yo rantre Vivi Michel, yo tiye l. Gon nèg ki rele Franck Ciné, ki vin avèk yon bank ki te rele Socabank anndan peyi an, yo ba l 2 zan prizon, yo fè l kite peyi an, yo sezi tout byen l. Sèl bagay, mesye yo, mesye yo, nou fè tout tan nou 200 zan, Desalin te mande pou tout moun jwenn, nou tiye l pou sa. Jodi an, lè n gade eta klas mwayèn nan, lè n gade tout biznis kraze, lè n gade yo voye yon ti kòb ameriken ba ou, swa pou al eseye yon doktè, ou bezwen 300 dola ameriken, yo pran l nan men w. Si w bezwen 300 dola ameriken, fò w al achte, mete sou li. Li enposib. Mezanmi, m pa kwè nou te ka tout Ayisyen sa yo, e pou n kite yon ti gwoup moun vin mete nou nan yon tray konsa. N ap kite dola mesye yo pou yo, e nou menm, nou antre dirèk dirèk nan sa n rele yon lajan elektwonik Pitit Desalin pral lanse anndan peyi an ki pral favorize devlopman. Ou wè bank yo? Bank yo vini avèk ATM, nou ta pral vini avèk BTM. Sèt fwa si yo jwenn, yo fè nou pase pay twòp. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm dola a, yo pa rezoud li. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm lavi chè a, yo pa rezoud li. Ebyen nou menm, klas mwayèn, pèp la, dyaspora, ebyen pou n pa plenyen, nou chèche yon solisyon ki pi senp atravè teknoloji. E bagay sa a, pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Se nou menm Ayisyen. E se pa moun tou ki ede nou fè l. Se etidyan, moun nou te voye al etidye nan peyi azyatik yo, moun nou te voye etidye nan peyi Amerik Latin yo, se yo menm ki chita avèk nou menm kòm dirijan ki kreye lajan sa a. M tande Bank Santral te fè yon konkou pou yo te chwazi yon non pou li pou yon lajan elektwonik. Mezanmi, lajan Bank Santral la, nou konn ki lajan li ye? Se yon lajan goud avèk goud wi, avèk bank yo wi. Alòske nou menm, nou kreye yon lajan elektwonik entènasyonal. N ap pral travay de konsè avèk Bank Venezyela, avèk Bank Lachin, avèk Bank Panama, ki yo menm tou gen lajan elektwonik lakay yo. Sa vle di, se yon gwo desizyon politiko-ekonomik. Nou vin avèk desizyon sa a, se pa pou nou fè lajan non. Nou vin avèk desizyon sa a, se pou n fasilite peyi an. E se pou n di tout moun, se yon desizyon sosyal politik ke nou pran. Men se pa yon desizyon ekonomik. Pèp ayisyen, m te vle pale sa avè nou maten an, paske nou wè tout moun tounen zonbi anndan peyi an, laboujwazi pran nou an otaj avèk yon diktati mache. Sa nou klè avèk tout moun, sèl bagay, pa gen koken. Nou fè tout tan nou n ap nayite nan dola, nou pitit Desalin ak pèp ayisyen an, nou pa tire zam kontre nou. Nou pa brile kay nou. Nou pa kraze bank nou. Nou revandike dwa nou sèlman. Sèl bagay, p ap gen kout bal, p ap gen kout pwen, p ap gen kout ponya. Nou mèt pran dola nou pou nou mesyedam, nou pran yon lajan elektwonik pou nou solisyone pwoblèm k ap wonje pèp ayisyen an. E se yon desizyon pitit Desalin. Se pa yon desizyon ki gen lòt men kache dèyè do l. Se yon desizyon nou menm Ayisyen. E se pi gwo enstitisyon ayisyen pral genyen nan moman sa a.